Bonswa tout moun, jan nou tout konnen deja, non pa m se Marc Jefferson Eugène e m ap di nou byenvini sou chanèl Marc Jeff Film nan. Si nou la pou la premye fwa, m ap envite nou kòmante, abòne epi like videyo a si nou renmen. So, jodi a nou vin pale nou de yon videyo ki vrèman espesyal paske nou pral pale de sa ki rele drone. Espesyalman drone sa ki rele DJI Mavic Mini. DJI Mavic Mini se yon drone ki lanse de DJI, konpayi yo rele DJI la lanse 2 zan de sela e ki vrèman, vrèman, vrèman bon pou moun ki fèk kòmanse nan sa ke yo rele drone nan. So, drone nan, sa yo se bagay ki kouvri propellers yo, kòmsi propellers yo, si nou konnen se yo menm ki vire, ki fè drone nan tounen an. Lè w achte l, yo ba w kèk extra propellers, yo ba w extra ke si sa yo kase, paske yo konnen ou kapab fè aksidan, ou kapab kraze drone nan yon kote, ou kapab kraze propellers yo. So, si yo kase, n ap ka itilize sa yo. So, bon m retire sa yo, but sa fòk ou achte li apa pou kapab itilize drone nan. Mwen m achte yo jis pou m pwoteje drone nan lè m ap met drone nan nan valiz. So guys, nou tout konnen drone pa fasil, pa yon bagay ki fasil pou fè vole. So pou ouvè drone sa, w ap kòmanse pa ouvri de pye sa yo. Epi w ap ouvri lòt de pye yo, de pye dèyè yo, epi w ap mete drone nan kanpe. So, jan nou wè l la, lè drone nan ouvri, li vin pi gwo ke jan l te ye a. Lè w ale nan dèyè drone nan, w ap jwenn kote pou mete kat memwa a, epi kote pou chaje drone nan. Lè w vire anba a, sa yo se sensor si drone nan pral frape yon kote pou motè yo tou kanpe. Sa e bouton pou ouvri l pou fèmen l. E sa se yon kouvèti ki la pou kamera a. Sa se stabilizatè pou kamera a lè drone nan ap fly. Ban m kouvri li paske mwen poko ap fly drone nan, mwen kouvri l pou pwoteje kamera a, pou kamera a pa sal oubyen pou kamera a pa andomaje. So nou tout konnen nan peyi Etazini e nan lòt peyi tou gen anpil lwa sou drone. Men nan tout lwa yo gen ki di ke depi drone nan depase 249 gram, yo konsidere drone sa se yon drone ki kapab blese moun, ki vrèman danje pou fè vole nenpòt kote. So, se rezon sa DJI fè drone sa tou piti konsa, paske drone sa mezire 249 gram, pi ba ke 250 gram ke yo mande pou drone yo ye a. So, nan menm dèyè kamera, kote ou mete kat memwa avèk kote ou chaje drone nan, ou jwenn batri an. Batri an, ou ka retire l, ou chaje li apa, konsa tou ka tou chaje batri an anndan drone nan. Ban mwen bouche sa pou nou ka kontinye. Ok. Apre drone nan, nou gen sa ke yo rele remote control la. Sa se remote pou nou fè drone nan fly. Nan remote lan, lè w premye parèt, ou jwenn antèn yo. E ou jwenn de bagay la pou kapab vise sa yo rele joystick pou ka kontwole drone nan, ou jis vise yo la. E nou gen bouton sa ki agoch nou, ki se yon bouton pou peze lè w ap fly drone nan e pou ta renmen pou drone nan retounen kote ou te kòmanse fly li a. Pa egzanp, si m mete drone nan la, m fè drone nan vole, epi m gen dwa pa wè kot drone nan ye, m jis peze bouton sa epi drone nan ap retounen kote mwen te fè l vole a. E sa se bouton pou ouvri drone nan, pou fèmen drone nan. Lè w rive pa anba joystick lan, pa anba kontwolè a, ou ka ouvri sa pou kapab plase telefòn ou ke w ap fly drone nan ladan l. Sa tou, sa mwen gen iPhone, paske se avèk iPhone mwen toujou fly drone nan. So li voye sa a pou nou kapab ploge telefòn nan ansanm avèk kontwolè a. So, mwen kwè se tout sa ki konpoze DJI Mavic 2 an. E pou m byen di nou, se pa yon drone ki choute 4K. Se sa k fè m di nou, se yon drone pou tout moun ki fèk ap kòmanse nan drone ka achte paske li vrèman ba pri. Nou tout konnen kijan drone pa fasil pou pilote. Lè n ap fly yon drone, nou ka frape l nan pye bwa, li ka tonbe nan dlo, li ka dichaj pandan l nan men nou anlè al tonbe nan dlo. Menm ke drone sa, l ap vrèman difisil pou l dichaj pou l tonbe nan dlo, paske depi l dichaj, l ap retounen kote l te kòmanse a. L ap jis pran wout pou l retounen. So, yes, mwen kwè drone sa li vrèman fasil pou itilize, ki diferaman de lòt yo, de FPV drone ki youn nan kategori drone ki vrèman difisil, se drone ke nou mete kagoul. Mwen kwè m ap prezante nou youn kanmenm nan chanèl la, menm ke m poko konn anyen de li, men kanmenm m ap aprann FPV drone nan. Yes, so, mwen kwè se tout sa ki gen pou pale de DJI Mini drone nan. So, kounya nou pral deyò, nou pral fly. Ok guys, so m pa konn si n ap ka tande, gen ti bri deyò a epi tan an pare, lò ap gwonde, but m kwè m ap gen chans pou m gentan fly drone nan pou yon 5, pou yon 10 minit, tout sa. So, e m menm kwè lapli ap fè ti sere tou piti, but ki p ap twò andomaje drone nan. So guys, n ap prese epi n ap gentan, m ap set up drone nan pou nou kapab gentan fly. Ok, jan m te di nou an, pou nou set up drone nan, n ap ouvri pye yo. Men n ap ouvri pye sa yo anvan, pye ki devan yo avan, epi sa ki dèyè yo, epi drone nan ap vin konsa. Epi n ap retire pwotektè a pou drone nan ka ret konsa. Epi pou nou ouvri drone nan, n ap peze bouton sa de fwa ki anba drone nan, 1 epi 2, epi ti dwèt nou, drone nan ouvri. Epi n ap depoze drone nan atè. Ta sanble m pa gen kat memwa nan drone nan, m pral chèche kat memwa, m ap vini back. Ok, guys, we're back. Mwen te bliye kat memwa anndan, so kounya mwen gen kat memwa. So, m ap mete kat memwa nan dèyè drone nan. Lè drone nan limen, n ap wè limyè sa flache konsa. So, mete kat memwa epi m depoze drone nan atè. So, kounya telefòn mwen. So, kounya m ap ouvri sa. Pou ouvri sa, m ap fè menm jan avèk drone nan, m ap fè 1, 2. Epi l ap fè bri an, epi l ouvri. So, m ap ouvri telefòn nan, mwen prale nan app sa yo rele DJI. Ok, se app sa ke yo rele DJI, m pa konn si n ap ka wè. Yo rele DJI, m ap antre sou li. Epi l ap ouvri. Ok, m ap fè yon screen recording pou nou. M ap rekòde screen nan sou telefòn mwen yon fason pou nou kapab wè ki tout pwosesis. Kòm drone mwen an konekte deja, mwen gen dwa pa ka montre nou kijan pou nou fè premye lè n ap premye konekte drone nan, paske drone mwen an deja konekte a telefòn nan deja, paske m abitye fly sou li deja. So, nou ouvri app DJI la. Epi, n ap jwenn ekran sa ki parèt. Ekran sa. So, n ap ekri connection guide. N ap chwazi drone nou genyen an. Nou genyen Mavic Mini. So, n ap chwazi Mavic Mini. Yep. So, m ap verifye si tout bagay konekte. Take off. You okay? Oh, it's open. What? I'm so confused. What's happening? It's alright, I'm just shooting a video. Oh, okay. So sa se pou vire tèt drone nan. Wi. Fè drone nan fè wonn. Sa se pou fè drone nan fè agoch adwat. Sa, epi menm sa a tou li pou fè devan dèyè, lè w pouse l devan, drone nan, depi w pouse l devan konsa, drone nan pral devan, like, boom. I. crash my drone. Alright guys, so, mwen sot fly drone nan deyò a, e malgre li t ap fè ti lapli, bagay sa yo, m pa t kite drone nan ap fly anpil, paske m pa t vle ke dlo lapli an gate li. So, tout bagay te byen pase a sèlman a la dènyè minit, a la dènyè minit, tout bagay te byen pase sèlman a la dènyè minit, mwen t ap eseye mete drone nan devan kamera, vrèman prè kamera pou nou te kapab wè kijan drone nan opere. Tout sa, epi, I don't know what happened, m pa konn sa k pase, m just, mwen la, m just pèdi kontwòl epi drone nan al crash nan mi. Jan m di nou deja, m pa yon pwofesyonèl drone. Bon, pwofesyonèl nan fly drone. But, you know, drone sa vrèman fasil pou fly, but drone nan crash, pa gen anyen kase, tout bagay ok, menm elis yo, tout bagay ok, tout bagay perfectly bien. So, ann al gade videyo yo.